Zanmi m yo, frè m, sè m yo, Bondye beni nou. Mwen gen yon bòn nouvèl pou nou. Bòn nouvèl sa a, m ta renmen pataje l avèk ou. Jezi mouri pou peche w yo e li resisite. L al prepare yon plas pou ou, pou ou menm menm, pou ou menm menm. Li di nan Jan chapitre 14, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en Jésus-Christ. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Bòn nouvèl sa a, ou bezwen kwè ladan l, ou bezwen resevwa l, ou bezwen mache ladan l e viv ladan l. Nan menm Jan chapit 14 sa a, vèsè 6, mwen dekouvri ki anpil nan nou ki ap mache, men nou pèdi. Gen anpil nan nou ki pa ka reyisi dan lavi, se paske nou pèdi. M vin di w, gen solisyon. Ou ka jwenn wout la ankò. Ou ka jwenn bon direksyon ankò. Ou ka jwenn chemen pou rive akonpli sa ke w gen pou akonpli dan lavi. Ou kapab rive restore fwaye w, restore fanmi w ki brize. Ou ka restore lavi w. Lekòl ou pa ka ale, travay ou pa ka jwenn, inivèsite a ki pa kapab kontinye, li kapab. M vin di w li kapab. Gen anpil nan nou, nou pèdi se paske nou genyen bon moun nan bò kote nou, nou gen moun ki kapab ede nou rive akonpli sa ke nou dwe akonpli dan lavi a bò kote nou, men nou pa konprann ke si se li ki bon moun nan. Nou pa konprann ke se avèk moun sa a ke w ap rive fè siksè dan lavi. Ou pa konprann se avèk moun sa a ke w ap rive grand, fè gran gran bagay dan lavi. Men se moun sa ou meprize. Se moun sa ke ou di l tout sa w vle, ou wè l nenpòt jan. E poutan, se right person. Se bon moun nan. Se moun sa menm. Se gason sa menm ou se fi sa menm k ap vin nan lavi w. E se li ki pral mari w, se li ki pral madanm ou. E se li ki pral yon bon zanmi pou ou. E se zanmi sa, se moun sa ki bò kote w ki zanmi w nan. Ou bezwen gen yon kapasite pou w ka detekte moun sa k bò kote m nan, èske se pa li k bon zanmi m nan? Èske se pa li k ap mari m nan? Èske se pa li k ap patnè biznis mwen an? Èske se pa li ki pral ede m lekòl la? Èske se pa li ki pral yon advisor pou mwen, yon konseye pou mwen? Èske se pa li ki pral ban m lajan pou m ka envesti nan biznis la? Èske se pa li ki pral sipòte m? M vin di w sa, m vin di w sa. Se paske mwen twouve ke Toma te avèk Jezi, men malgre sa, Toma pa t ko konprann ak ki moun ke l ap mache. Toma pa konprann. Nou, anpil nan nou, nou ankò nou pèdi. Nou pèdi. Petèt nou nan lareyalite, men nou pa ko konprann ke nou pèdi. Petèt se apre yon bon tan ke w pral reyalize, mwen regrèt, mwen regrèt sa, mwen regrèt sa. Men se byen malere. Toma pa konprann sa. Jezi di, li se chemen, men Toma pa konprann sa. Se li ki bon direksyon an, se li k ap mennen w nan la bòn vwa. Men Toma pa konprann sa. Men Toma ap di nou, montre nou ki, di nou ki kote w prale. Di nou. E Jezi deklare, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Non sèlman l se chemen an k ap kondwi w, ki ap ede w anpeche w pèdi, men osi li se verite a. Li se true person, li se right person, li se good person, li se bon moun nan. Bon moun nan, bon moun nan. Se pa ou pa tonbe sou, se pa yon erè w fè. Men se sou bon moun nan tonbe. Se egzakteman moun sa a ke w bezwen. Se egzakteman moun sa a ke w ap rive akonpli sa w gen pou akonpli nan lavi a avè. se bon moun nan sa. Ou tonbe sou bon moun nan. Li rele Jezi de Nazarèt. Ou pa ta renmen fè zanmi avè l? Non sèlman l se verite, men l se lavi. Oh my goodness. Ou rankontre a lavi, hein? Ou rankontre a Jezi, ou rankontre ak lavi. S on opòtinite pou ou. Si w pa dakò pou w rete kòm on pèdi, ou vle pran bòn direksyon an, ou vle pran chemen kote ke w ap rive akonpli sa w dwe akonpli dan lavi, w ap rive bay rezilta ke w dwe bay, ou oblije pran bon chemen an. Ou oblije aksepte bon moun nan bò kote w. Ou oblije aksepte right person bò kote w. W ap oblije aksepte moun serye an bò kote w. Ou oblije aksepte moun ki konpatisan, ki respekte moun nan, moun ki lent a la kolè, men moun ki rich an bonte an bò kote w. Si w bezwen akonpli tout sa ke ou ta dwe akonpli kòm de pwojè, kòm de rèv, ou ta vle gen lavi, ou bezwen aksepte bon moun sa bò kote w. S on opòtinite, s on privilèj ke w jwenn pou ou konnen the right person. S on opòtinite pou konnen moun serye a. E moun serye la, li rele Jezi de Nazarèt. E lè w rankontre a Jezi, ou konn sa l fè? Gen limyè nan nanm mwen jodi a, avèk jwa pi gran pase l. Menm solèy la n ape wè nan syèl la, ka Jezi te klere l. Wi gen limyè, gen bèl limyè nan nanm mwen, mwen kontan, mwen vle toujou chante. Lè Jezi montre amou li nan kè mwen, limyè sa toujou klere. W ap gen limyè. E depi w gen limyè, ou pa ka pa bay rezilta. Depi w gen limyè, ou pa ka pa tonbe sou moun ki moun pa w nan lavi. Depi w gen limyè nan lavi w, ou pa ka pa yon moun serye nan lavi. Depi w gen limyè, ou pa ka pa gen, ou pa, l ap difisil, ou pou m pa di l ap enposib pou gen yon konsyans ki mòt. L ap difisil pou la volonte pa travay de manyè an serye nan lavi w. Ou bezwen konnen vrè moun nan. Ou bezwen konnen vrè chemen k ap mennen moun a la reyisit, k ap mennen moun pou bay rezilta, k ap mennen moun pou akonpli de grann choz nan lavi. Li pa lòt. Non li se Jezi, pa gen lòt tankou l. Non li se Jezi, vin adore li. Sa se sijè temwanyaj ke mwen wè Sovè a. Non li se Jezi, non li se Jezi. Pa gen lòt kon li. Non li se Jezi. Vin adore li. Sa se sijè temwanyaj ke mwen wè Sovè a. Ou pa ta renmen wè Sovè sa? Si w ta renmen wè Sovè sa, on sèl bagay pou fè. Fè menm bagay la Toma te fè a. Li te vin konprann ke Jezi se chemen an. Li arive aksepte chemen an. E l arive mache nan chemen an. E li akonpli sa l gen pou l akonpli nan lavi. David deklare, Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre elle. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Lorsque vous avez la parole de Dieu à tes côtés, vous allez remporter la victoire, vous allez accomplir de grandes choses dans la vie. M ankouraje w nan moman sa. Ou menm ki bezwen Jezi nan lavi w. Ou menm ki bezwen plase konfyans ou, ki bezwen kwè nan Jezi. M M ankouraje w fè priyè sa. Di Senyè Jezi, nan moman sa, mwen ba ou lavi mwen. Mwen mande w padone peche m yo. Mwen louvri kè m ba ou. Mwen louvri lespri m ba ou. Pran mwen, lave m, netwaye m, ekri non mwen nan liv ki bay lavi a. O non de Jezi, m deklare o non de Jezi, se pou limyè sa, se pou jwenn vrè chemen an, se pou pa pèdi. Si w te pèdi, jodi a w gen limyè, ou jwenn chemen an, se pou bay rezilta, se pou akonpli de grann choz nan lavi. O non de Jezi de Nazarèt, alelouya, mwen te pèdi, men Jezi sove m. Mwen te pèdi, m rankontre avèk Jezi, li ban m limyè, alelouya. M vin pa, m vin pap kouri tankou, aya, m vin pap kouri san limyè ankò. M vin pap mache san gid ankò. Ala, aya, m vin pap mache san gid ankò. M vin pap fonksyone san direksyon ankò. Paske Jezi, ye, vin etabli wayòm ni anndan m. Hey, moun ou te konnen avan ya, se pa li ki la jodi a. Paske Jezi, li vin etabli. E m vin deklare w, m vin di, m vin di w, nan moman sa a, Jésus est le chemin, ayayay, la vérité et la vie. Ou bezwen konnen bon moun nan, li bò kote w, se ou menm ki bezwen konnen ke moun sa a, se li menm k ap rive ede m. E se mwen menm tou k ap al ede l tou pou l rive akonpli sa l gen pou l akonpli nan lavi. Jésus est le vrai chemin. Si w te pèdi jodi a, Jezi voye di w, li vin rankontre avè w. Li bezwen w. Li bezwen w. Li bezwen louvri zye w. Li bezwen louvri panse w. Li bezwen pran kontwòl lespri w e kondwi w dan tout laverite. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye w. E ke Bondye fè limyè sa kontinye briye sou lavi w. O non de Jezi. E ke tout lespri de pèdisyon, ke tout lespri k ap egare moun, m deklare o non de Jezi de Nazarèt, se pou yo disparèt devan w, se pou yo tonbe e se pou bay rezilta. E rezilta sa a, se fwi travay Jezi Kris fè alakwa pou ou, pou mwen, e pou sove limanite. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w, e ke Bondye gade w. I love you all in the name of Jesus. Don't forget, Jesus is coming soon. You need to be ready. Jésus revient bientôt. Vous avez besoin de préparer pour cet retour. Dakò? Ke Bondye beni w.